Hello, bonjou, bonswa tout moun, mwen di nou byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an, yon lòt fwa ankò, Lovely Child of God. Mwen di nou mèsi, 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 anpil, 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 anpil pou pasyans nou, pou ou menm ki deja rete branche ak chanèl la, malgre nou pa poste souvan, men ou menm ou toujou rete branche a kèlkeswa lè nou poste yon ti videyo, ou toujou gade e ou toujou pataje e ou toujou like. Mwen di nou mèsi, mèsi anpil, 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 paske san ou menm ke chanèl la pa kab grandi. Ebyen poutèt sa, sister nou Lovely Child of God tounen nan kay la avèk yon lòt ti videyo pou m vini pou m di nou mèsi anpil, anpil, anpil pou pasyans nou, akoz nou toujou la pou mwen e nou panse avèk mwen, menm lè nou wè m pa poste, men nou toujou la, nou rete fèm, paske nou se yon fanatik ki fidèl avèk sister nou Lovely Child of God. Ebyen, kisa koz mwen pa t janm poste ti videyo? Ebyen, mwen deja di nou, e m ankò, anvan m ale pi lwen, mwen vle salye nou, mwen vle di nou kòman nou ye, kòman tout bagay ye pou nou, èske tout bagay anfòm, e mwen espere avèk Jezi, nou tout va byen. E mwen menm bò kote pa m, avèk Jezi, tout fanmi mwen anfòm. Ebyen, ann kòmanse ti videyo ansanm avèk mwen. Mwen vle di nou rezon ki fè m pa t janm poste. An premyèman, mwen vle di nou ke m pa t la, mwen te ale fè vizit nan peyi m ki se Ayiti. Mwen te ale wè fanmi mwen yo, se sa k fè nou pa t wè m poste bèl ti videyo pou nou menm. Ebyen, jounen jodi sa, maten sa, aprèmidi sa, kèlkeswa lè ke w ap gade ti videyo sa, m ap mande w pa fin gade ti videyo sa pou pa kite yon like, pou pa kite yon kòmantè, epi si w potko abòne, si se ti videyo sa fè w tonbe sou Lovely Child of God, m ap mande w fè sa, ou p ap regrèt avèk chanèl la, paske mwen pral vini avèk anpil, anpil, anpil bèl ti videyo pou nou souvan, paske m pral pote danse pou nou, pou nou menm ki deja wè kote sister nou Lovely Child of God danse deja. Ebyen, m pral pote pi bèl ti videyo pou nou, nou pral wè kote sister nou Lovely Child of God pral danse pou Bondye, pral fè vòltije pou sa Bondye fè pou li, e nou menm tou, rete branche, m pral gen yon nouvo moun sou chanèl la, m pral prezante nou yon nouvo moun, men se pa jodi a, nan lòt ti videyo nou va wè pèfòmans moun sa ke pral pèfòme ansanm avèk mwen, ki se danse l pral danse avèk nou, nou pral sezi lè nou pral wè kiyès moun ki pral parèt sou chanèl la avèk sister nou Lovely Child of God. Ebyen, m parèt la pou m di nou mèsi, mèsi anpil, bokou. Thank you, thank you, thank you very much, God, for your patience. Thank you so much for your support because you always like, you always comment. Thank you very much. May God continue to bless you and your family. Mwen di nou mèsi anpil pou menm ki abòne, subscribe, kòmante nan chanèl la. E konsa, Bondye p ap manke beni w avèk tout fanmi w. Sister Lovely Child of God, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Se kè m pou nou ta ouvè, pou nou ta wè kòman sister nou Lovely Child of God renmen nou e l fou pou nou. Mwen vle di nou, rete branche nan Bondye, rete fèm nan Bondye, pa dekouraje nan pwoblèm ke w ye a, nan sikonstans ke w ye la, nan pwoblèm nan, sa ki devan w lan, montay ki kanpe devan w lan, ki di p ap deplase a, yon jou kanmenm, yon jou kanmenm, montay la, maladi sa, pwoblèm sa, li va disparèt tankou se yon nyaj, tankou se yon lafimen. Kòman li va disparèt? Se lè ou rete nan Bondye, se lè ou rete pou rete nan Bondye, se lè ou rete pèsiste nan Bondye, se lè ou rete fèm ap priye san dekouraje. Ebyen, mwen vle di w, avèk yon manm, avèk yon fanatik mwen k ap tande videyo sa, se yon fanatik mwen, se yon jèn fi depi nan peyi nou te ansanm, nou te tèlman, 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 tèlman zanmi. Yon ti kout temwanyaj m ap ba ou pou m demontre w kòman Bondye li gran, li fidèl avèk youn nan fanatik mwen yo ke m t ap priye anpil pou li. Li di, Sister Lovely Child of God, a chak fwa w priye, a chak fwa w pote yon konsèy nan mitan fanmi m, pawòl sa yo ban m fòs. Gen de fwa m ap fè yon travay nan YouTube, nan videyo m ap poste, pou ou menm li ka pa enpòtan, men pou yon lòt moun, ti videyo sa li enpòtan. Ebyen, ban m ba w kòman videyo sa enpòtan pou yon sister nou. Li marye depi 1 an, li pral gen 2 zan maryaj. Li poko janm ka gen yon timoun. Men a chak fwa m pote konsèy pou ti videyo sa yo, mwen toujou pataje ti videyo sa yo avèk li. Ebyen, yon good news li ban mwen, li di, Sister Lovely, child of God, I have a good news for you. Mwen di, ki good news li ye, sister mwen? Pale avè m. Li di, Sister Lovely, Bondye beni fwaye m avèk yon timoun, mwen anfante, mwen pral fè yon timoun. Mwen tèlman beni, mwen bay Bondye glwa pou sister sa, paske m t ap priye anpil pou li, e menm te di konsa mwen vle marenn ti pitit sa. Li pa chwazi lòt moun pou l bay marenn pitit la, se mwen menm, e mari l tou satisfè paske se mwen menm ki marenn timoun sa. Ebyen, ti temwanyaj sa, sa fè ke mwen di w nan sa w ye a, nan pwoblèm ou ye a, nan sikonstans ke w ye a, pa dekouraje, limyè pa w la gen pou l briye, jou pa w la gen pou l rive, paske Bondye pa janm two ta pou l aji. Lè w panse li pi fènwa a, se nan moman sa Bondye pral aji. Menm jan Pòl ak Silas lè yo te nan prizon an, yo te rive yon moman, yo te rive dekouraje, yo te rive pou pèdi fòs. Men yon jou, Bondye li menm li te pete pòt prizon an. E konsa, jenòm sa yo, sèvitè Bondye sa yo te delivre. Menm jan Jòb, li t ap pèsekite nan tout sans, li pèdi tout sa l te genyen, men li te toujou rete fidèl ak Bondye. Èske w fidèl nan pwoblèm ke w ye a? Ebyen, se ti tit sijè sa m pote pou ou a. Èske w fidèl nan pwoblèm ou ye a avèk Bondye? Ebyen, sister nou Lovely Child of God ki te pote bèl ti videyo sa pou nou menm. Si w te renmen ti videyo sa, si w te like ti videyo sa, pa bliye kite yon like, pa bliye pataje ti videyo sa, pa bliye kite yon ti kòmantè, di Sister Lovely m te sonje w, mwen te miss ou. Si w te sonje m, kite yon ti kòmantè, di Sister Lovely Child of God, pa lage nou long konsa, pote ti videyo fasil de jou an jou pou nou paske nou sonje w. Si w te renmen ti videyo sa, pataje, like, e konsa nou va yon bèl ti videyo sou chanèl Lovely Child of God. Rete branche avèk mwen menm, Lovely Child of God renmen nou, m ap toujou priye pou nou, m ap toujou panse pou nou, e m la pou nou pou m pote konsèy pou nou. Ebyen, pa dekouraje, Lovely Child of God renmen nou. Mwa! Ok, rete branche.